swen an, papa. Shit. M di m pa ta kontre a manzè la, man. Dènyèman, manzè dezabiye m, li pran telefòn mwen, li pran chenn mwen, li pran tout bagay ki te sou mwen, menm bous mwen li pran, man. Sa fè Bondye m pa t te fè m rankontre avè l la jodi an la. Anlè m t ap fè l pase. Anlè m t ap fè l pase. E fò m kontre avè l kanmenm, wi. Fò m kontre avè l kanmenm. Pase e tòg mwen ye. E tòg mwen ye, se yon bòs mwen ye, li pa respekte m. Ou konprann? Billy, Amanda, Wiseline, fè kò sou mwen. Ou konprann? La, yo anfas mwen. E m ap rive sou yo trè byento. Ou konprann? Paske sa kou sa yo fè m nan fò m remèt. Fò m remèt. Se fò m pran lari a, petèt m ta kontre avè yo. Ou konprann? Vrèman bèl, wi. Mèsi. Malgre w ban m manti. Ki manti m ba w deja? Bon, anfèt, ou ban m yon nimewo, bon, pou m byen di w nimewo a ou ban m nan, a chak fwa ke m ap eseye rele, m pa janm ka jwenn ou. Ale. Serye? Poukisa ou oblije ban m manti konsa? Hein? Pa ba w manti non, petèt ou menm ou ka mal anrejistre. Non, m panse ke se ou menm ki te mete l, e pa mwen menm. Mwen menm m ka mete l epi tou telefòn nan gon mòd yo mande w kòd peyi a, pa vre? Gon mòd yo mande w li. Li kapab sa. Bon, kapab pa w la, men se pa pa m nan. Ou oblije ban m manti tou sa. Si toutfwa ke ou pa kòmsi enterese jis pou w ta ban m nimewo an, ou pa bezwen ban m manti, ou jis di m non ke ou p ap ban mwen. E m te gentan kòmsi remake ke ou pa t vrèman sou sa. Tout eseye m eseye pale ansanm avè w, se anba fòs ou ban m nimewo a. Men ou pa t oblije ban m manti, ou ban m yon fo nimewo. Si w pa t ap ban mwen, ou pa ban mwen menm. Bon, anfen, e ke nou menm gason, nou pa ka konprann nou. E ke nou renmen bay manti twòp. Bon, ban m di w. Nou renmen bay manti twòp. Talè, ban m di w. Sa k di w moun ki mande w nimewo sa, kòmsi se nan manti li vini ansanm avè w, oubyen li vini an verite ansanm avè w? Bon, nan kòmansman, nou tankou yon ti sen, nou tout bagay, men pèlo, nan fon kè nou, se yon dyab. Wè la, tonnè boule m, sa poko janm arive. Yo kraze relasyon m. Kèt mesye, m pa t gen anyen avèk malere a non menn. Yannick rete konsa, yo vini, y ap fè m fè vye jalouzi, di m konsa, mwen menm kòm yon lòt tèt flit, kòm yon lòt ti tèt pete menn chet epi m pran nan kèt. Wè la, m pral vann li. M ap fin vann li, apre sa, lè m jwenn avè l, si l betize m, m ap ba l 5 goud nan kòb la. M ap vann li. Misye twò frekan menn. Se fò m chache ki kontwòl ti manzè. Depi lè nou fin bat la, m poko janm wè manzè. Fò m chache ki kontwòl ti manzè pou m konn sa k ap fèt. Antouka, m fè yon poste m la, nenpòt moun m jwenn la, m a vann li. Bay moun yo konn bezwen. Yo, men mwen, men mwen jodi a. Ou pa menm twò fò. Men mwen jodi a. A m di w pa. Sa w te fè a, poukisa w te fè l menn? Avan w kenbe m ou pran telefòn mwen, hein? Kot lòt lady an? Kot lòt motherfucker a? Kote l? Oh! Talè, e pa djenm mwen k ap bat Fedline la? Pa kwè. Kwè se vre? Antouka, pa vre monchè, sa pa ka fèt. Fanm mwen an. Sa k pase? Hein? Sa k pase? Dezame w la nèt. Dezame w la nèt. Yo, sa k pase w la menm? Sa k ap pran w la papa? Sa k genyen? Sa k genyen menm? Ou konn sa k te pase? M pa bezwen konn sa k te pase non. Sa k pase? Hein? Sa k pase? Ok. Non, ou pa ka goumen a manzè, men. Sa sa vle di, papa? Sa pa fèt, men. Ban m di w, ou konn sa k te pase? Ou konn sa k te pase? Avan se yo 3 ki kenbe m la, yo bat mwen byen bat. Yo pran tout bagay sou mwen, baz. Baz, wè, si se pa t kolòn mwen te ye, baz, m t ap pran zo la, papa. M pa nan kolòn, papa. Depi e madanm ou, m pa nan kolòn. M pa nan kolòn. Kounye a ou vle mete anfas mwen, menm? Wi, sa k genyen? Sa k genyen? Men pa gen pwoblèm. Wè, depi se manzè w manyen, baz, se mwen w manyen, tande, papa. Ah, pandansetan m ap di w poze w, w ap avanse toujou, menn. Pandansetan m ap di w poze w, w ap avanse toujou, baz. Avan, e pa de kou l pa ban m, papa. Pou yo fè m mal, baz. Li pran telefòn mwen, li pran telefòn mwen kareman. Bondye fè m jwenn telefòn nan. Fò w konsa w te kraze relasyon l, menn. Li te pran mont mwen, jè m pran mont lan, ya. Fò w konsa w te kraze relasyon l. Ou gen chans tande, ou gen chans. Ou gen chans tande, m ap kontre avè w tande. Fò w konsa w te kraze relasyon l, menn. Non, kapab ou fè yon rankont deja ki pa nòmal, men pa di konsa ke se tout. Ou pa ka pran tout ou mete nan menm panye. E ke nou tout e konsa nou ye? Non, tout moun pa gen menm kè. Mwen la, èske m ka kòmsi jis gade w epi m di men kiyès ou ye? Non. Tout moun pa gen. Èske m di w men kiyès ou ye? Mwen di konsa, mwen pa kwè nan nou. Men m pa di w men kiyès ou ye. Si w di sa, se ke ou mete m nan pami moun ou di an. E nou di. Ok. Ou pa t oblije ban m manti. Ou te sipoze jis ban m nimewo a oubyen ou pa p ban mwen l. Li te ka ok. Mwen menm, mwen panse ke gen yon konfli nòmal. M jis ap rele, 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 epoutan e yon mansonj ou ban m, ou pa ban m yon bon nimewo. Bon nimewo a, e pa menm bagay la. Se ke mwen ba ou l, m pa pran apèl ou. Ok, m te deja di w sa deja, menm ke m ap ba ou l, e kòmsi m pa t menm te bezwen ba ou nimewo a deja. E sa m te di w wi. M p ap ba w manti. Ou ka pa chwazi ban, ou gen dwa pa chwazi pran apèl mwen oubyen ou ban m yon fo nimewo. Men mwen menm, m se yon moun, wè, sa m vle retabli a, li pou m retabli. Kèlkelanswa kote m jwenn ou, m ap pèsiste jiskaske m arive reyalize sa ke m vle reyalize a, e m ap reyalize sa kanmenm. Depi w di m. M panse ke apre m fin reyalize sa m vle reyalize a, m panse ke ou pral, ou menm ki pral santi w yon ti jan jennen paske gen yon bagay ke ou pa t janm panse ke ou pral retwouve, ou p ap janm di sa w di a ankò. Santi m jennen? Ya, gen moun, ya. Paske m, okontrè m pa, bon pou m byen di w, m p ap ba w tan pou jis panse a sa ke w ap panse jounen jodi a la. Oh wow. Ok. M ta swete sa. M p ap twò pèsiste, men kanmenm m panse ke dènye fwa m pral m ap kwaze avè w, m p ap e dènye fwa. Ah, ben ok, tann lamann nan tonbe. Ok. M p ap pèsiste. M pa janm kwè, m p ap di m p ap reponn li, m pa konn lavi. Li ka petèt mare m pou demen wi. Li sanble yon bon ti gason. M ap tante chans mwen pou m wè. Wè sa m di w la? M ap rive sou w tande. E pa mwen menm non. Se li ki te rive sou mwen menm wi. Li konnen se yon bòs mwen ye wi. Li konnen se yon bòs mwen ye wi. Ah monchè, bon m te la e nou 2 ki te fè aksyon an kounye a w di e li ki te rive sou ou menn. Ah monchè, w se yon je chèch baz. Yo, poze w. M di w poze w papa. Ou konn sa k pase? Wè, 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 vo mye al fè wout ou tande papa. Ou konn sa k pase? Si w pa al fè wout ou, bagay la p ap bon menn. Kontra avè w. Yo, ah monchè, w ap fè bay ti grenn menn. Poko kontra avè w. Yo, chita, sa k pase w la menm? Hein? Hein, sa k pase w? M gen anpil tan m pa janm wè w, m rele w m pa ka jwenn ou epi se konsa sa pase menn? Yo, ou serye? E konsa wi. Aprè mwen m jwenn ansanm avèk lòt demwazèl la. Kounya, lè demwazèl la ap esplike m kijan bagay yo te ye, m di an e konsa epi se le moman demwazèl la te gen plan pou misye. Epi nou kenbe misye nou bat li ansanm avèk ti eleman ki rele Billy a. M pa konn si e pa t zanmi w. Zanmi w! M pa si gon lè m te kwaze w avè l. Zanmi w. Epi nou kenbe misye dèyè ti palkè a. Nou bat misye byen bat. Kounya la epi m te pran telefòn li. E kraze m t ap kraze telefòn nan wi. Li gen chans. Paske m te gentan di m ap Yo, misye pa yon nèg ki fasil baz. Nou pa ka bay konsa menn epi w ap ou chita nan lari pou kò w ap fè va e vyen menn. Non, m ap mache anfòm pou li. Ou pa bezwen enkyete w. M ap mache anfòm pou li. Ou wè nan jou k ap vini yo la, m pral prete yon zam la gade m ap plen tèt misye a bal. Ou serye? Si. M ap plen tèt misye a bal. Ou wè misye tèlman bat mwen. Pa gen pwoblèm avè l. Wè. Ou fè m sezi wi, man. Antoulèka, ann ale. Paske m pral kot on eleman m zanmi avè l la. Li menm li gen bagay nan men l, fòk m jwenn bagay pou m met bagay nan men misye. Ann ale. Non, mwen menm, e pa soti m ap soti wi, man. Mwen pa t menm panse si m t ap wè w la non, man. Anben, antoulèka. M ale, n ap wè. Sa k pase w menm? Kot nimewo, kot telefòn ou an? A, kounye a m poko ka sou telefòn. Konprann? Paske fòk m met bagay nan men misye. Ou konprann sa m vle di w la? Ban m di w yon bagay, ou mèt kite dosye a nan men m cheri. M ap jere tout bagay pou ou, oke? E mwen k pou fizye misye a menm. Yo, e konsa James vin raz la, man. Shit. Antouka, pa gen pwoblèm. Sa va? Poze non. Di m non, sa k pase? Oh, sa k pase a nan men w li ye, e pa nan men m non, ou gentan konn kisa l ye deja. M pa gen anyen pou m di w non, kounye a e rezilta w m ap tann. M pa janm wè w e m pa janm tande w tou. Monchè, misyon an m al fè misyon an. Pwoblèm ki vin pase, misye gen 2 fwa, gen youn nan medam yo ki te ansanm avè m. Men misye vin gen yon lòt demwazèl ki vin parèt. Genlè m pa konnen ki se madanm. Ou sonje ti dam mwen te di w konsa, m te kwaze avè l, m te salanbe l bagay sa yo. Pandan m vini, mwen avèk lòt dam nan, nou te gen konplo pou nou fè sa n ap fè a. Epi lòt demwazèl la vin parèt. Monchè, medam yo pa ban m tan pou m gentan menm manyen misye, pou m ta gentan fè menm yon aksyon baz. Ou konnen e fanm yo ye. Pa rapò de medam yo, gen de bagay m oblije pa ka. Medam yo menm yo bato vin bay mwen, men touye m vin touye misye. Koz medam yo menm, m vin oblije pa ka fè aksyon sou misye. Ah! Medam yo vin pa gen fòs. Nan bagay, nan lite, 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 medam, misye lage nan men medam yo. Yo, yon misyon m ba w jwe w pa ka jwe yon misyon byen pou mwen menn. Pa fè sa. Ban m di w, konbyen fwa w ban m fè yon misyon pou ou m pa ranpli l? Non, mèt la, men pa bliye se yon misyon byen ranpli li ye. E sa fè m ap fè tout mwayen. Wè, misyon an si tèlman enpòtan pou mwen e m di w m ap ba w doub la valè menn. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Mwen menm m bezwen kòb. Ou konprann? M bezwen kòb pou m fonksyone paske m pa gen kòb. Men mwen menm m pale ansanm avè w, m di w konsa ke men kòman sa pase, men kijan sa pase, men se pa mwen menm. De medam yo vin koz sa. Mwen menm kounye a sa k pral pase, mwen pral oblije pa fè misyon ansanm avèk demwazèl la ankò dja. Epi m ap sèlman mwen menm chache mache kontre misye. Paske mwen menm gentan gen plan pa m, kòman pou m rive sou misye. E m gentan yo ban m, yo ban m kote baz misye ye. Ou konprann? Paske sa se yon bagay k ap rive lwen, paske misye, fòk m elimine misye pou m ka met kòb nan pòch mwen. Paske toutotan m pa elimine misye, èske m ap janm mete kòb nan pòch mwen? E m bezwen kòb pou m fonksyone. Ou konprann? Men baz, wè si m di w ki derespektan misye sot fè la, ou p ap kwè m. Se sa ankò, misye kwaze avè w? M sot kwaze a misye k ap bat Fedline menn. Misye yon twòp pou tè li ye wi. Oh, si se pa mwen misye touye tifi a menn. Wè misye, nan zòn nan la, si n pa fon jan nou pou n elimine misye rapid, si n pa elimine misye rapid, misye pral tounen yon twòp pou tè pou nou aprè a. Baz, wè sa m ap di w la la, de tout fason, bat pou jere misyon sa, oke? Ou pa bezwen pè. E, baz, m ta swete sa pa pran anpil tan ankò. Ou pa bezwen pè. Misye, m wè misye malen. E pandansetan, mwen m gentan fin siyen, chèk ou gentan fin siyen lakay la la. Chèk ou gentan fin siyen la, bagay sa tout. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou wè la nan moman an, misye sove. Depi w wè misye kòmanse ap atake moun konsa, se ke misye pa konsa. Sa vle di mwen menm sa m bezwen nan men w, w ap koupe nan kòb la ban mwen, mwen paske m pral moute nan mòn, m pral chache konn sa k pase, kijan misye fè malen konsa, pou m ka rive sou misye. Paske fò m met bagay sou mwen pou m rive sou misye, paske vin rive m rive sou misye, fò m elimine misye dja. Monchè, wè sa m ap di w la, de tout fason la, al chache bay met sou pa mete sou, m pa konnen mwen e misyon m nan m bezwen baz. Wè sa m di w la la, de tout fason, pase tcheke m, m pa ka ba w chèk la. Alò, m ap ba w mitan ladan l, oke? Anben. Sa w wè m di w la? Pa gen pwoblèm.